Hi guys! Bonjou, bonswa, byenvni chanèl Money Fasil la. Depi lè yo di aplikasyon TikTok la ap fèmen an, moun yo te gentan ap chèche yon aplikasyon pou yo ka asire yo si aplikasyon TikTok la ta fèmen, pou yo ka jwenn aplikasyon sa pou yo itilize. Aplikasyon sa a, anpil moun gentan vide sou li, yo kòmanse ap itilize li e m pral moutre w èske w ka fè kòb avèk li byen fasil. Kòman pou w kreye yon kont sou li? Èske aplikasyon an pi bon ke TikTok? Kijan pou w fè kòb avèk li e kijan pou w retire lajan ou fè sou li a? Se tout kesyon sa yo nou pral reponn. Si w poko abòne a chanèl la, pa bliye pou fè sa, pou w ka ankouraje nou pote plis videyo pou. Ann ale pou n al kòmanse videyo a. Sa w ap gade a la, se aplikasyon an. Ou prale sou Play Store, w ap make Super Life, apre sa w ap voye l ale e w ap chwazi premye aplikasyon ou wè a, w ap telechaje li. Piske m te gentan gen l deja, mwen m p ap telechaje l ankò, m ap ouvri li, ou menm w ap telechaje li, apre sa w ap ouvri l. Li ap pran ti tan pou l ouvri, jan ke w ap gade a, sa pral depan de entènèt ou. Kounye a la ou rive la, w ap chwazi kisa w pral fè sou li. Mwen menm m ap chwazi kisa m pral fè sou li, ou ka chwazi mizik, si se atis ou ye, si se show w pral fè, ou ka chwazi show tou. M ap chwazi plizyè bagay, apre sa lè m fin chwazi kisa m pral fè sou li, epi m ap voye li ale. Lè w fini w ap klike sou save, lè w fin chwazi sa w bezwen an, apre sa w ap voye l ale. Kounye a la, m prale sou kote a la, pou m al login. Lè w rive la, w ap klike sou kote ki make login nan pou w ka login sou li. Ou gen dwa login avèk kont telefòn ou anlè a, konsa tou, anba ou gen dwa konekte avèk Google. Mwen menm m p ap anrejistre avèk nimewo telefòn, se sa k fè m chwazi opsyon ki nan mitan pou m ka konekte avèk kont Google mwen. L ap voye w sou kont Google ou a, w ap chwazi ki kont ou pral konekte sou li. Mwen chwazi dezyèm nan, apre sa mwen voye l ale, m ap tann li. Byen rapid la, kont la gentan kreye. Kounye a la, yo pral mande pou m itilize username mwen. W ap chwazi yon username. Si w itilize yon username ou wè l pa bon, w ap chwazi yon lòt ankò. W ap eseye, w ap eseye, an atandan jiskaske w jwenn yon username ki bon. Yo di m sa bon epi m voye l ale. La yo mande w dat de nesans ou, w ap chwazi li. M fè l ale rapid pou videyo a pa tèlman twò long. Lè w fin chwazi li, w ap klike sou kontinye, epi kont la ap kreye byen fasil. La yo mande w, w ap chwazi èske se fi oubyen gason. M fini epi m klike sou kontinye toujou. N ap tann li, entènèt la fè yon ti lan. La yo mande w èske ou gen 18 an, paske aplikasyon an fò w gen 18 an pou ka itilize li. M sèlman klike anba m di wi. Apre sa, kont lan kreye byen fasil. M pral monte sou kont m te gentan kreye anvan, m te fè sa pou nou, m te kreye kont sa pou m te ka moutre nou. M pral konekte sou kont m te gen anvan. Mwen sou kont prensipal mwen an la, jan ke w ap gade a la, w ap wè m gen 15 followers, m follow 19 moun. Epi w ap gade sou kote a la, kote m make dyaman an, se la w ap wè m gen 1300 dyaman, m gen se moun. Lè w fèk enskri sou li, yo ba ou 8 dyaman ou ka voye bay moun. Men apre sa, si w ta bezwen voye bay moun, se kont ou w ap rechaje. W ap wè la, yo fè m konnen m genyen 1300 dyaman. Epi la, kote w wè k make coin an, si w ta pral achte coin, ou gen dwa klike sou li pou al achte coin, pou w ka rechaje kont ou. Lè w fin rechaje kont ou, ou gen dwa voye kado bay moun lè moun yo ap fè live. Kote k make store ankò, ou gen dwa al achte ladan li. Sa se level ou. Gon pakèt bagay. Men sa k plis enterese nou se kote ki make earning nan, n ap klike sou li. Lè w klike sou li, m ap tann li, entènèt la fè yon ti lan. Lè w rive ladann la, la se la w ap ka kontwole konbyen pwen w genyen. Pa egzanp la, m gen 1300 pwen, si m klike sou li la, si m antre nonb de pwen m genyen an, m ale la m antre nonb de pwen m genyen an. La, yo fè m konnen, m gen 1300 pwen, men konbyen kòb li ye, yo fè m konnen, m gen 8 dola 67 cents sou li. Se konsa ou ka kontwole, men se lè w genyen 20 dola w ap ka touche sou li. M klike sou sa la, payout. Lè w ap gade a la, yo fè m konnen 3000 pwen egal avèk 20 dola, 3700 pwen egal a 25 dola. Gen kote se, gen kote ou ye, selon kote ou ye a, gen kote ou ye se 25 dola w ap ka touche, men kote m ye a, yo fè m konnen se, m ap ka touche pou pi piti 20 dola, lè m gen 20 dola sou li, m ap ka touche sou li. Aplikasyon se jan pou fè live sou li. Ou ka fè live, li poko gen kote pou fè videyo ladan. Kòman pou fè live sou aplikasyon an, se byen fasil pou fè live sou li. Se kote ou wè gen ti bouton sa la nan mitan la, si w klike sou li la. Jan ke w ap gade a la, mwen la, si m klike start screen, la, lè m klike sou li, lè w rive la, w ap chwazi si se yon pèsòn, si se ou menm sèlman k ap live. La, si w klike sou dezyèm nan la, w ap chwazi plizyè moun ap live. Si w ta renmen ba l yon tit, ou gen dwa klike anlè a la, ou tape mo anlè a la pou ba l yon tit. Si w ta renmen mete efè ladan l, w ap klike sou kote a, epi ou gen dwa chwazi nan efè sa yo. M pa ale nan efè. Mwen menm, paske se mwen pou kò m k ap live, m ap klike sou sa epi m ka kòmanse live. Pa egzanp la, si m ta ale pou m al live la, m klike sou li. Ou pa ka poste video sou li, m pa konnen si yo pral mete video pou ka, kote pou ka fè video avè l aprè, men li pa gen kote pou mete video sou li. Mwen te kontan pote video a pou nou, pa bliye abòne nan chanèl la pou ka ankouraje nou pote plis video pou ou. Nou kanpe la, n ap kwaze nan yon lòt video.